Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Jodi a la nou vin avèk yon ti vlog pou nou. Donk m espere nou enjoy li guys. Se moman ke m pral lopital paske m gen kèk bagay m ap regle. E ke pou sante m fòk mwen swiv lopital. Stan di hello. Di hello. Hello guys, kòman nou ye? Oh oh. Yeah guys, ann swiv ansanm avèk mwen, ou menm ki potko abòne nan chanèl lan, nou retounen, fòk ou abòne pou ka ankouraje nou lage plis videyo. Gracias baby. Ok guys, ann swiv avèk nou. Bon ti bouton la. Ok. Yeah guys, gen kèk tan nou tap eseye wè si nou ta tonbe ansent. Mwen di nou paske lè on fi ansent, li an koup se tou 2 moun yo di. Donk mwen gen randevou pou m al lopital pou m al fè tès avèk san pou m ka wè. Mwen stil mayo a guys, ke nou la prede. M pa manje, m pa bwè dlo paske yo te di m fòk m pa fè yo pou m ka fè tès lan guys. Ann swiv avèk mwen. Nou on ti jan strese guys nan wout lan la, men nou kontan an menm tan paske se yon bagay nou ap chèche byen kèk tan, chak tan nou ap veye sa epi nou pral swiv pou nou wè kòman sa ap ye. Guys, nou nan wout nou pral chèche yon rezilta ki tèlman enpòtan pou nou, yon rezilta ke nou t ap tann lontan e ke anpil lòt moun t ap tann nan men nou tou, sof ke gen moun ki pa t gen pasyans pou yo te tann li, ki te toujou ap poze nou kesyon sou sa. Guys, n ap tann Uber pou vin tcheke nou la. Nou pral depoze nou nan travay. M fache bebe. Stanley fache paske Ou konn poukisa m fache? Ou konn poukisa m fache bebe? M fache pa rapò ke yo pa t kite m antre. Dezyèmman, e lè m anndan lopital la ansanm a bebe m, yo pa dakò m grava pou nou guys. Wi, yo pa dakò. Bon, m pa konnen si e covid ki koz tout bagay sa yo, moun yo ap fè prekosyon akoz de covid lan, m pa konnen, men yo pa t kite Stan antre, yo pa kite nou travay anndan. Antouka, e nou konnen, depi yo pa dakò, nou pa oblije fè l, ou konprann, paske nou pa maledve. Aktyèlman la, nou chita la, n ap tann bit pou n ka ale nan biznis la. Pa vre bebe? Nou pa konprann yo al nan biznis lan? Guys, nou pral al nan biznis lan la paske Vani fini, li tèmine jodi an pou lopital lan. Kounya la se biznis li ye. Traete mascarilla? Ok guys, bit lan prèske rive la. Epi n ap kontinye avèk rès vlog lan. Valiz lan chaje lajan. Mwen rive nan biznis mwen guys, Stan gentan al travay. Rezon ki fè Stan pat antre avèm lopital lan, yo pa kite moun antre akonpanye koz covid. Men aprè li te vin antre lèm pral wè doktè lan, byen rapid nou te fè sa men nou pat gentan filme guys. Epi la nou wè vizaj mwen guys, tèt anba ap vire. M plen bouton, map bwè yon konprime asid foliko, li banm bouton, m pa konn sak koz sa. Epi la mwen nan travay, m gen randevou avèk kèk kliyan nan pita. Si nou vle tou map poste kèk travay mwen te fè pou jounen an guys. Bèl ti travay, penyen, met alonj etc. Epi la nou pral nan lòt jou, paske se 2 jou vlog. Jan nou ka wè la, m lakay mwen la. M gentan retounen lakay mwen. Ouff. Bagay yo anpil guys. Kè m kontan. E Stan te ansanm avè m wi. Li te nan travay, li te mande yon ti tan, li te ansanm avè m. Men domaj yo pa t kite l antre, e deyò l te rete. Li te rete deyò, kounye a lè m fini, mwen ansanm avè l, li te tou fè bit pou mwen, epi l al travay, mwen m vin lakay. Bon, kounya la guys, m pral manje, m pral chèche yon ti bagay manje, paske bouch mwen pa bon vrèman. M pral chèche yon ti bagay pou m manje aprè. Aprè guys, pou m ka al travay. Pou m ka al travay. Yeah. Bouch mwen pa bon guys. Men fò m manje, menm ke m pa sou manje a, men fò m manje. Maten an, Stan te prepare manje pou mwen. Mwen chita la m ap gade. M pa t manje. Alò m manje, men m pa t manje tout jan pou m ta manje l. Paske bouch mwen pa bon, bagay yo yon ti jan pa twò fasil pou mwen. Bagay yo yon ti jan pa twò fasil pou mwen la, pou moman sa guys. Paske bouch mwen pa gou. M pa anvi manje. Men kè m kontan. Sof ke m pa anvi manje. M pa gen kòmsi tankou bouch mwen amè guys. Ok. Tankou bouch mwen amè. Epi m krache anpil tou. M pa konn si se sa yo ki koz m pa gen anvi manje. Men, tya. Bon, m montre nou rezilta. M ap montre nou rezilta. Kè m kontan anpil guys, men e kòmsi m pa ka di kòman m santi m pou moman, m pa konnen si se konsa li reyaji sou m pa t wè règ mwen guys, donk m te yon ti jan ap swiv, sa pa t etone m paske Nou t ap, mwen menm avèk Stan, nou t ap travay sou sa. Nou te konn al lopital pou bagay sa. Nou te konn pran medikaman, ap swiv doktè pou sa. Epi, lè ke m vin pran règ mwen, m te jis ap swiv paske m se yon moun règ mwen renmen vini ta. Règ mwen renmen vini ta sou mwen. E sa te vin fè m ap swiv, m ap swiv. E lè m te vin santi m pa t byen, m ap vomi, m ap krache, m te vin di kèt. Stanley te di m, ou ansent wi, ou ansent. E lè m vin santi m ap vomi, m ap krache, m pa oke. M te panse se te fyèv lan m te genyen paske fyèv lan te an vòg. Senti m t ap fè m mal, kò m te cho, e m te pran kabann, m te panse se fyèv m te genyen. Epi, Stan di, non, ou pa gen fyèv non, ou pa gen fyèv non, bebe. Kounye a la, m di, sa k fè sa? Li di, ah, bon, m di ou pa gen fyèv. M di, ah, si, m di, ou pa bezwen met espwa non, paske chak mwa, guys, konnen n ap travay pou sa. Chak mwa depi règ mwen pral vini Stan toujou met espwa epi lè règ mwen vini kòmsi m santi kòmsi m desi ou wè sa m di la m santi m mal paske li menm li met espwa ke gon bagay epi peryòd mwen vini e lè konsa m santi m mal epi m te tou di l ou pa bezwen met espwa ou pa bezwen met espwa paske ou wè chak tan w met espwa Règ mwen vini. Epi vrèman vre li t al achte yon tès nan famasi. Epi m fè tès la. Li te soti pozitif. Malgre sa, m te kwè wi, men kòmsi ou konnen fò al lopital pou fin kwè tout bagay 100%. Epi m al nan yon klinik prive. E yo ban m randevou, eksetera. Yo fè m monte desann, fè nenpòt 3 vwayaj. Epi jounen jodi a, yo fè m fè ekografi. Epi, ekografi wi. Epi pou m jwenn rezilta sa m jwenn jodi a. Men rezilta rive sou mwen li epate m. Li fè m pa ka di kòman m kontan, kòman m santi m byen. Kòmsi m santi m ap antre nan yon nouvo mond. Waw! M santi m kòmsi kèt. M pa wè kòman m ta eksprime kòman m santi m. M santi m tankou se yon moun k ap antre nan yon mond nouvo. Kòmsi, waw, anfen, m pa jwenn mo guys. E m te kriye deja, e m sot kriye lè m wè premye fwa, lè m wè bebe premye fwa anndan vant mwen, m sot kriye lopital la. Donk m pap kriye la, je m ap sèch. Ok? E m pap kriye la. Sof ke nan moman sa yo, m santi fò m ta bò kote manman m, frè m, sè m. Ah, menm jan Stan tou, l santi l ta dwe bò kote manman l, manman l, sè l, papa l. Pero mwen menm tou. Epi, m pa di papa m guys, paske papa m te mouri. E m gen pou m fè yon videyo pou m pale de sa, paske papa m te mouri pou mwa novanm la guys. Lè sa m pa t anvan, m pa t ap fè videyo pou YouTube. M pa t di nou sa. So, yeah guys. E konsa, nou konnen lè w ansent nan yon peyi etranje, ou pa gen vrèman yon moun avè w. E sitou mwen menm se yon timoun ki gate. E bon, m lage tout nan men Bondye paske m konnen Bondye pa gen anyen li pa ka fè. E tout sa k fèt tou se volonte Bondye. M lage tout bagay nan men Bondye. N ap swiv kòman sa prale guys. M pa konnen si pou m ba nou wè bebe m nan ak si pou m pa ba nou wè l. Ayy guys, m anvi kriye. Kounya m anvi kriye. Kounya m anvi kriye. M pa konn si pou m fè rasis a pitit mwen an ak si pou m pa fè rasis. Bon, m pral manje pou m al travay. Epi, m pa konnen si m ap fè yon ti filme pandan m anba nan travay mwen, m pa konnen. Bon, m pa konnen, ann swiv ansanm avè m. Paske fò m al travay jodi a, m gen randevou avèk 2 moun. E li gentan fè aprè midi. Lè ap kouri sou mwen. M gen dòmi, guys. Guys, manje tout manje a. Epi, ya m bwè Gatorade anpil, sa evite m krache twòp. Bon, mwen lave sa yo, guys. Pou m ka ale repoze mwen, epi pou m ale travay. Yeah guys, kounya la m pral ale, m pral ranje vizaj mwen, m te kouche tèt mwen gaye, m pral ranje vizaj mwen, ranje cheve m, epi pou m ka ale guys, paske li ta, m gentan gon moun ki ekri m. Tcha!